M ap chèche de moun ki vle gen pwòp antrepriz anliy pa yo, de moun ki vle lib finansyèman, de moun ki vle sispann travay ak moun. Si w gen 18 an deja, si w gen yon telefòn ak koneksyon entènèt sou li, si w Etazini, w ap bezwen 250 dola pou website ou, si w Kanada, w ap bezwen 260 dola pou website ou, si w Lafrans ou Sendomeng, w ap bezwen 300 dola pou website ou. Si w Ayiti, w ap bezwen 240 dola pou website ou. Pou plis enfòmasyon, kontakte m nan nimewo sa a. Pa WhatsApp nan +509 41 07 60 21.